Sa k ap fèt la k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi nou Jean. Jodi an m vle fè yon ti pale avèk jèn yo sou kesyon, se pa sou kesyon, se anpil videyo ke m ap gade sou YouTube, gen anpil swadizan yo di yo se ougan, yo di yo se kwayan, men y ap mete yon seri de pawòl sou rezo sosyo yo, sou YouTube, swadizan pa egzanp pawòl sa yo se son de pawòl fòs, se son de pawòl kòmsi lè w repete yo, w ap gen rezilta. E m pa gen anyen kont videyo sa yo. Men youn nan bagay ke m genyen kont nèg sa yo, se ke avan ke ou kòmanse kreye e vide fè videyo sa yo pou ap di yo konsa ke si w di pawòl sa w ap gen rezilta, se kòmanse omwen kreye yon fason pou kapab omwen montre yo kòman pou yo aplike pawòl sa nan vi yo. Paske jisteman, la parole c'est la magie. Men sans la croyance, ou pap janm ka jwenn rezilta. Se sa ke jodi a m vle fè nou konprann sa trè senp. Tout pawòl sa y ap di nou yo a, dèfwa, yo, anpil ladan yo se ka des inventions ke yo fè, yo envante pawòl yo, yo jisteman, pou yo kapab fè views. E m pa gen okenn bagay kont sa non. Men se ke avan ke ou kòmanse fè timoun nan, fè moun nan konnen ke pawòl sa yo se pawòl ki gen fòs, fò ke ou kapab fè moun nan kòmanse aplike sa yo rele sajès lakay li, kwayans nan tèt li. Paske si w pa kwè nan tèt ou, pawòl sa yo pa gen okenn enpòtans. Yo pa itil ou yon mèrd. So jodi an si w ap gade videyo sa, e si ke omwen w al nan videyo, w al gade kèk videyo, kèk moun k ap al di w konsa ke di pawòl sa, si ke omwen e lougawou ta bare w, si ke omwen e kidnapè ta bare w, avan pou w al pratike pawòl sa, pou w al di, repete pawòl sa, paske m pa vle pou w al nan pwoblèm pou san rezon, kòmanse kreye sa yo rele yon kwayans nan tèt ou avan. Paske sans la croyance en soi, ou pap janm kapab jwenn rezilta avèk pawòl sa yo. Paske pawòl sa yo sèlman rete pawòl sèlman. Men lè ke w repete pawòl sa, kenpòt sa yo ba ou an, li te kapab pou an, pou sa ke omwen objektif ke ou bezwen an non. Men depi w repete avèk yon kwayans, epi ou kwè nan pa, ou kwè nan tèt ou, w ap jwenn rezilta. So jodi an si w ap gade videyo sa, avan ke w al itilize pawòl sa, pran yon ti tan pou konn tèt ou avan. Tankou jan filozòf lan di konsa ke connais-toi toi-même, tu connaîtras l'univers et les dieux, paske nan mond sa n ap viv lan, gen anpil fòs ki egziste ke nou p ap janm konnen yo. Men sans connaissance de soi, ou p ap janm gen aksè avèk pawòl sa, avèk pòt sa yo. So jodi an, si ke ou ta bezwen itilize pawòl sa yo nan vi ou, pran le soin, le temps, pou kapab omwen kòmanse konn tèt ou. Otomatikman ou konn tèt ou, ebyen pawòl sa yo menm ou ka mete yo an aplikasyon lè ou fin konn tèt ou. Men san ke konesans nan tèt ou, kwayans nan tèt ou, ou pap janm kapab jwenn rezilta ak pawòl sa yo vre. Jodi an si w ap gade videyo sa, avan w aplike pawòl sa yo, kòmanse konn tèt ou, kòmanse mete w nan meditasyon. Pran yon ti tan pou reflechi sou moun ke ou ye anndan w. Epi, ou kapab aplike pawòl sa nan vi w. So jodi an gade videyo sa avèk anpil swen, pataje avèk yon lòt zanmi, fè yo konnen ke jisteman avan n al met tèt nou nan pwoblèm pou n al bloke nan lari, kòmanse pran tan pou konn tèt ou a, paske san konesans tèt ou, ou p ap jwenn rezilta avèk pawòl sa yo. So jodi an, se sèlman sa m te pale avèk nou. M espere ke nou konprann sa m di an. N ap pale lòt fwa ankò. Mèsi anpil epi pòte nou byen, ok? Babay.